Mesye dam jounalis fè deplasman jodi a pou vin la. Mwen wè vreman laprès manifeste yon enterè nan peyi a. Jan m toujou di, le premyè pwofesyon, nou wè li gen diplòm nan, depi 2003, vle di m gen 20 tan jounalis. Jodi a la, se pa menm Caleb nou te konnen depi lontan. Se yon lòt mèt Caleb Jean Baptiste ki prè pou l mouri, ki prè pou l fè tout sa nou konnen k genyen pou dosye sa. Lè m imajine frè m, sè m, manman m, papa m, zanmi m, dyaspora m nan, anba fredi, k ap redi bourike, kèlkeswa kòb y ap voye ba yon moun, petèt y ap voye 10 dola, yo pran 1 dola 50 sou li. 20 dola, 1 dola 50. Se kòmsi m wè nèg yo ap souse san manman m. Nèg yo souse san manman m. Nèg yo souse san sè m. Nèg yo souse san frè m. Nèg yo souse san dyaspora a ki kenbe Ayiti. Lè m imajine mwen menm k ap batay kont koripsyon, nou menm kòm jounalis k ap batay kont koripsyon, Lè m imajine mizè n ap pase, chak ti grenn apèl pou nou fè, yo pran kòb sou nou, k al nan kòb sa yo tout al nan FMI. Ap gagote nèg yo souse san nou. Lè m gade kantite kòb ki boule anndan FMI ki plis lontan ke lajan Petro Caribe a, mwen di ke se swa m mouri oubyen dosye sa fè chimen l jan pou l fè l pou tout nèg ak fanm ki vòlè lajan FNE, ki boule lajan FNE a pou l ale, pou l pran prizon, pou l sou les verrous de la justice. Eske nou konnen FNE? Eske nou konnen FNE se bwat ki gen plis lajan aktyèlman? FNE se youn nan bwat ki te dwe fè pa gen delenkans. Eske nou konnen tout ti mesye ak ti medam nou wè gen zam nan men yo la? Se FNE ki koz. Si n pa ka mache! Nou pa ka mache! Nou esklav! Ou pa ka al Senmak, ou pa ka al Gonayiv, ou pa ka al Kafou, ou pa ka al pyès kote. Paske yon ekip adolesan ki pa ki gen zam nan men yo, se FNE ki koz. Yo pran kòb la, yo fè lekòl la, yo fè koripsyon avè l, epi kòb la al achte zam pou rann nou lavi enposib. Jodi a, nèg yo ap pèsekite Evens Mevois, ki te chèf enfòmatik chèf sèvis selil enfòmatik anndan FMI. Paske nèg yo te vle pou yo kraze sistèm nan, pou yo benni, pou yo sabote l. Evens Mevois pa t dakò. Evens Mevois te di non, non, non! Li p ap pran prizon, li pa pral peye dola 50 lan, ki vo dè milya de dola. Nèg yo vle pou yo te touye l, pou yo te asasine l, pou yo te arete l. Yon ti dam ki rele Stéphanie McDonald, m tande chèf kontab, ki pa menm gen papye non, daprè tout sa m aprann. Lè m di w papye a, se kou gwo papye, òd kontab. Pou m ta di w li gen lisans tout bagay. Li chèf kontab NFNE. Men gen yon bagay, m gen lòt bagay kont li. Lè m di w kont li, m wè kont li. Nou genyen yon ekip òganizasyon fiktif nèg yo kreye. Nou gen yon ekip sosyete ki pran lajan. Yon ekip moun ki pran lajan. Yo di ke pou yo fè restriktirasyon lekòl, pou fè lòt bagay, sibvansyon. Manti! Lekòl pa restriktire vre. Men yo la. Nèg anndan FNE yo tou. touche kòb sou moun yo, pou yo peye ONA, m pa wè ONA peye. ONA pa peye. Nèg yo achte machin. Bagay la tèlman fèt, mal fèt, menm papye machin pa ka fèt, kontra, e pa papye non, plak machin pa ka fèt, menm machin sa pouri prèske 1 an anndan FME. Gen youn ki wouj. Nèg yo pran konbyen moun met nan kabinè, chak moun ap peye 370 mil dola chak mwa. Nou gon Déi Deronette la k ap fè yon ekip bagay reyabilitasyon lekòl ki miltimilyonè. Nou gon Eddy Jackson Alexis la k ap brase. Nou gon ekip. Bon bay. Bon, bon, an tan m la kem gade mwen. Mwen Konapi. Mwen Abado. Mwen Asa. Mwen Asamo. Mwen CLA. CLAA. Mwen ah, m gen de, m pa prèske 1 milyon la. Koripsyon. Koripsyon, yo se sèl pitit Desalin, yo se sèl pitit Kabral Lamò, yo se sèl pitit Henri Christophe, pran kòb al achte kay Ozetazini, pran kòb al achte kay Lafrans, pran kòb achte machin bay ti fanm, konwonpi, al boule kòb nan kazino, lè Ariel Henry. Mèt Caleb, Mèt Caleb. Mèt Caleb Jean Baptiste, pa gon kote m ta gen dosye nan, si m t ap gen dosye pou yo ta refize m, nou tout konn sa. On nèg yo bay minis a plizyè repriz li pa pran. On nèg Jovenel te ofri 3 milyon dola ameriken pou l te aksepte l pa t pran. A vle di m ta benyen dosye nan men anndan. Bon, a vle di ou panse dosye m ta pral fè? Si m te benyen dosye mèt la, m ta prale kot direktè a, m ta di se mwen ki te travay ki fè w la. M benyen tèl bagay. Yo te ka di m non. M se yon pitit lejitim peyi a wi. Èske w konprann? Trè byen. Mentnan si m te bezwen bagay, m pa t nan m te se debake m t ap debake, m di tèl bagay, tèl bagay. On nèg ki oran dè minis, yo te ba l minis li refize. On nèg ofri 3 milyon bagay, vèt wi li te refize. E kwa m t ap nan ti bagay 5 milyon, 10 milyon. Wè nèg sa yo, ant Duval a Denis se 2 frè nan sans vòlè. Ki Deronette w ap pale, ansyen depite a? Ah! Vòlè sa, vòlè Marigo a. Misye pa fè fyète moun Marigo menm. M ta wè moun Marigo pa ta kenbe vòlè sa lè pou yo toufe l. E pa de kòb non yo fè sou non depatman sa nan reyabilitasyon lekòl ki pa janm fèt. Non yo la wi. Yo la wi. Reyabilitasyon tèl lekòl, tèl lekòl. ULCC pral jwenn yo wi. Kabinè denstriksyon pral jwenn yo wi. Nèg sa yo pap ka fon pa nan peyi a non. Sanksyon pral sot tonbe kont yo wi. Paske m pral fè grèv de fen devan anbasad amerikèn. M pral fè sitting pou m fè yo arete Caleb Jean Baptiste devan anbasad amerikèn. M pral fè sitting pou m fè yo arete Caleb Jean Baptiste a ekip li. Pa bliye lè w di Caleb Jean Baptiste ou di tout militan yo. Le protecteur des militants. Ay! Pa la non nan tout 10 depatman peyi a. Pou m konn, ou konn sa m pral mande? Arestasyon tout moun sa yo. Epi sanksyon kont yo pou yo pa ka, epi pou yo jele kont yo. Nou genyen Actrice Louis. Wè vòlè sa a? Kowonpi sa a? Nou kwè l nan touris tou wi. Tande byen wi mesye sa k pase. Al verifye pou n wè. Ministè touris. Yo pa gen madanm a pitit a fanmi ak frè ak sè. Pou yo tande se vòlè yo ye! Bon, bagay la pral pi grav wi, e lè m pral kòmanse fè arete yo fout yo penitansye pou vòlè, jij pral kòmanse mare yo. Pral kòmanse si pitit yo k lòt bò pou yo kòmanse depòte pitit yo an Ayiti yo p ap wont. Nou genyen Loubèdi frè ki se on kota m de misye malad, li malad wi m tande li menm, li pa vini. Kòb la ka fè sa, kòb la l manje a. Kòb peyi a, li kòmanse konprann. Men li di se moun nan bwat la k ap fè l men pa fin kwè. Li di e kòb peyi a ki kòmanse atake l. E laptop bwat la te pèdi nan men misye. M pa kwè l fè anyen. Ak tout dokiman li fè. Oh mesye peyi a fini. E pa nèg yo kraze leta nan men nou. Nou genyen Dorlus Jean Claude kontab. Nou gen Stephanie McDonald, men manman vòlèz la. Wè manman vòlèz sa a, Stephanie McDonald sa a. Stephanie McDonald sa a, al gade nan, al gade pou wè èske li genyen bon dokiman tankou ki pèmèt li ta chèf kontab aktyèlman nan FMI. Oubyen moun ki responsab kontab nan FMI. Al gade! Jounal de bank pandan 2 mwa nou di yo dikte fason ta bat yo arete 23 yo te ka sabote sistèm nan èske l pa sou ansyen laptop manzè a? Pou moutre w. Èske w konprann? Sou ansyen laptop li. Sa vle di konplo a li nan konplo a. Bon pou jounal de bank sa ki sou laptop ou a, wa bay eksplikasyon. Aprè w fin denonse moun sa yo ki pwochèn etap la mèt Caleb? Aresta, plent kabinè denstriksyon, plent devan ULCC, plent kou sipèyè dè kont, epi sitting, manifestasyon, mande arestasyon yo, san kondisyon e san pèdi tan, sanksyon entènasyonal e nasyonal kont yo.